Depi dimanch lan, nou te deja lanse modòd la, lanse kouri dèyè tout moun k ap vann gaz nan lari an, e kont, dèyè tout ponpis oubyen direktè de ponp a esans k ap fè dezòd, paske non sèlman yo resevwa lòd pakè a, resevwa korespondans pakè a, te deja resevwa yon korespondans ministè komès. Donk pou yo pa vann gaz nan galon, e ke pou machann yo menm, nou te ba yo 24 è de tan pou yo retire tout gaz yo sou chose a, sou vwa piblik la. Donk yo kontinye malgre ke tout sa nou te fè e dimanch lan, nou te sezi anpil gaz nan tout ponp ki prèske nan jiridiksyon an, e nou t al Tòbèk tout kote. Men maten an, donk yo kontinye fè l, e nou fè l tou maten an, nou fè l nan 4 chemen, nou fè l bò LF la, e bò Dyèt la nou fè l, nou retire gaz yo nan lari an. E maten an ankò, nou arete, nou pwosede a arestasyon de 3 ponpis, notamman e 2 nan Bwochèn, e n arete youn nan ponp nasyonal la ki Kafou Rèl. Donk youn se Joseph Duckens, e Noël Salnave avèk Espérance, avèk Espérance Estikone. Donk se 3 moun sa yo n arete, 3 ponpis ki t ap vann gaz nan galon. Paske nou menm nou vle trete pwoblèm nan kote li ye a la, ki se ponpis yo k ap bay gaz yo nan galon, k ap voye machann yo nan lari an. Sa k fè ke nou pwosede arestasyon mesye sa pou yo pa fè sa ankò. Answit, nou te tou voye yon korespondans bay lapolis nasyonal e klèman nou di ke pou yo stope gaz k ap soti Pòtoprens. Donk, bis pap padap yo, yo gen sa pou yo rantre sa nan kilti yo pou yo charye gaz sot Pòtoprens vin vann nan atè a. Donk, lapolis gen lòd depi Bèjo pou sezi gaz sa yo depi Bèjo e pou yo remèt yo. Donk, nou menm, gaz la pa dwe vann nan lari an. Donk, se gaz, se pou motosiklèt, se pou moun ki genyen enstitisyon, notamman lopital, ki gen dè enstitisyon k ap desèvi popilasyon an, se yo menm ki otorize pou fè gaz la. E atravè yon operasyon ou te mennen maten an? Te fè operasyon maten an, donk nou arete 3 moun sa yo. Te pou kont ou oubyen? Donk nou te avèk lapolis. Ok, ok. Ki swivi yo aprè ou fin arete moun sa yo? Donk nou pral tande yo la, donk aprè sa, donk n ap defere yo pa devan ki de dwa. Ou gen yon mesaj, komisè? Mesaj la se ke nou ka di popilasyon an, donk tout ponp lokal yo gen gaz, donk nou te kontwole gaz, nou kontwole yo, gen kèk grenn ki pa genyen, men majè pati tout ponp okay gen gaz. Donk se sipoze tout moun sipoze jwenn gaz la nòmalman. Ale, al ak motosiklèt ou, al ak machin ou, menm si ou pran liy, pa gen gaz k ap fèt vann nan galon. Toutfwa ke popilasyon an ta sispèk ke gen moun k ap vann gaz nan galon, oubyen gen ponp k ap bay gaz nan galon, donk telefòn nou, yo konnen l deja, telefòn lapolis yo konnen l deja, rele nou, e lè sa a n ap fè sa lalwa mande n pou nou fè. Yo kapab rele komisè a egzakteman? Yo ka rele nou, yo ka rele lapolis. Nan ki nimewo, komisè? 38 54 44 11, 32 27 17 17.